Bondye beni w. Mwen kontan pou m avèk ou pou yon lòt videyo. Se Sè Fabienne Régis. Mwen di Bondye mèsi pou gras ke li fè m, dèske li pèmèt ke mwen kapab la ankò pou yon lòt videyo. Ke videyo sa ap nimewo 4, kote ke sijè an l ap chanje, paske nou gen 3 videyo kote nou te fè deja. Sijè yo se te 3 tip de moun ki ap viv sou tè an. Mwen, m ap ankouraje w, si toutfwa ke ou poko gade yo, fè sa, ou p ap regrèt. Paske souvan, mwen ak ou, nou konn wè de moun ki ap aji yon fason, e menm de moun ki di ke yo se kretyen, defwa nou konn pa rann kont ki rezon ki fè yo aji de sa. E nan 3 videyo sa, kote ke mwen pale de 3 tip moun, w ap ka konnen egzakteman, lè w wè tèl moun aji de tèl fason, ou kapab gentan wè nan ki tip de moun yo apateni an. Men jodi a, nou pral pale de Matye 24, kote ke nou pral pran 2 vèsè sèlman, n ap kenbe pou nou pale de sa. Men m ap di w, mwen kontan dèske w ap pran yon ti tan pandan 30 minit pou gade videyo sa, e mwen garanti w ke ou p ap regrèt, kote ke petèt gen nan nou menm ki nouvo konvèti, ki poko genyen yon eksperyans nan levanjil, ou pawòl sa yo kapab ede ou a fason w ap sèvi Bondye, e nou menm ki deja nan levanjil, nou kapab rafrechi memwa nou de sa ke nou te konnen deja, paske li toujou bon. Matye 24, vèsè 1 et 2. Jésus, Comme Jésus s'en allait au sortir du temple, ses disciples s'approchèrent pour lui en faire remarquer les constructions. Mais il leur dit, Voyez-vous tout cela? Je vous le dis en vérité, il ne restera pas ici pierre sur pierre qui ne soit renversée. Adorable Père Saint, bon papa m ki nan syèl lan, mwen beni non Seyè, mwen ba ou glwa. Mwen remèsye ou pou gras ou, pou lamou, amou, pou pwoteksyon ou nan lavi nou. Mwen di w mèsi dèske ou pèmèt ke nou vivan toujou, nou ap respire toujou e nou ka pale toujou. Nou di w mèsi pou gras sa, Pè Sen. Nan minit sa, kote ke nou pral pataje de twa mo avèk chak moun ki pral pran ti tan yo pou yo gade videyo sa, nou mande w Pè Sen ke l kapab yon benediksyon pou yo menm. E nan moman sa, n ap mande w, Dye damou, pèmèt ke espri ou kapab anviwone m, pèmèt ke espri ou kapab pran kontwòl mwen, pèmèt ke ou kapab itilize m tankou yon tiyo, e tout sa ke mwen va di va soti bò kote w, nan ou menm, e konsa chak moun ki va tande yo va soti edifye, nanm yo va beni, e se konsa li va kapab ede yo nan fason y ap sèvi yo pou glwa non w. Mwen priye w konsa, o non de Jezi, ki vi, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Byeneme, ankò yon fwa, mwen kontan pou m avèk ou pou yon lòt videyo. E se yon bèl bagay lè ke nou kapab ap pataje lapawòl. E lapawòl Bondye se yon nouriti ke li ye, li se pen de vi lan. Ou kapab viv san manje, men pawòl lan, li se yon nouriti ke ou pa kapab viv san li. Ou pa kapab viv san li. Paske san pawòl lan, ou nan fènwa. San pawòl lan, vi an pa gen sans. W ap viv, ou san kontwòl, ou san limit. Ou ka fè nenpòt bagay. Ou bezwen pawòl lan ki se yon limyè ki kapab eklere ou. Pawòl lan se yon epe li ye ki kapab brize dè kè, ki kapab ramne dè kè a la repantans. Byeneme, nan Matye 24, nou wè ke Jezi te avèk disip yo a Jerizalèm, e pandan ke yo te nan tanp lan, yo t ap deplase, disip yo te remake anpil konstriksyon. Men, ban m di w yon bagay de tanp, gen plizyè kote nan Labib ke yo refere a tanp, kòm mwen menm ak ou, antanke legliz Bondye, ke nou se tanp Bondye, Espri Bondye abite nan nou menm. Paske Espri Bondye pa abite nan yon sanktyè, li pa abite nan yon asanble, Espri Bondye abite nan nou menm. Espri Bondye pa abite nan anyen ki fèt a men lòm. Espri Bondye abite nan nou. Espri Bondye abite nan nou. So, gen kote yo mansyone mo tanp lan nan fason sa a, men nan pasaj sa a, se tanp kote ke andwa kote w al adore a, kote ke nou asanble, nou rasanble ansanm pou nou pase de tan, priye tou sa, bay Bondye glwa, louwe Letènèl tou sa. Men nan kat evanjil yo, Matye gen yon fason ke li prezante, paske nan Mak oubyen Lik, nan menm pasaj sa a, li refere a yon disip ki te poze Jezi kesyon an. Men Matye, li menm, li prezante, li di w ke kòm Jezi s'en alla au sortie du temple, ses disciples. Li pa fè rapwòch, li pa mansyone yon disip, li di ses disciples, se plizyè ki te poze yo Jezi kesyon an. Matye gen yon fason li prezante Jezi ki diferan avèk lòt yo, paske li prezante Jezi kòm Mesi an. Nou konnen ke pèp jwif lan, li ap tann yon Mesi, men yo pa asepte Jezikri, paske nan fanmi Jezi te fèt lan, yo konnen ke si Bondye fè yo yon pwomès, se pa nan fanmi sa a pou Sovè an ta sòti. Yon fanmi ki te malere, yon fanmi tou petèt ki te nwa. Paske lè m rantre isi, bopè mwen te toujou ap, te toujou gen yon jwif, yon seri de jwif nwa ki te toujou ap di ke Mesi an se nwa ke li ye. Men se pa la ke nou ye jodi a. Men sa nou vle fè w konprann se fason ke evanjelis Matye, e ki se te youn nan disip Jezikri yo, te pran tan li antanke yon tax kolektè, li te pran san li pou li te dekri, pou li te prezante Jezi pou montre Jwif yo ke men li, li te vle konvenk Jwif yo ke Jezi se li ki Mesi an, se li menm, se li menm ke pwofèt yo te konn ap di nan ansyen tan an, se li menm pa bouch pwofèt yo, Bondye te avèti nou ke Mesi an gen pou vini, men yo pa t vle kwè li. Nou wè ke pandan ke Jezi avèk disip yo, Jezi, disip yo, antanke lòm, nou konnen antanke lòm, lòm nou frape pa sa ki, nou atire pa sa ki frape zye nou, nou atire pa bèl bagay nou wè. Petèt Jezi li avèk disip yo, men li pa t ap prete atansyon avèk bèl tanp, bèl konstriksyon, bèl bilding, jan yo te fèt, stil yo te fèt. E pa t sa k te enterese Jezi, paske Jezi te deja nan, ou ta di, li t ap avanse, apwoche vè fen li, kote ke li te gen pou l al soufri, e an menm tan tou, kote ke li vini pou pèp jwif lan, men yo pa resevwa li, li a Jerizalèm, yo pa resevwa l, Jezi menm plere pou sa, Jerizalèm, Jerizalèm. Men disip yo yo menm, yo vle atire atansyon Jezi pou montre Jezi, waw, gade yon seri de bèl bilding, gade yon bèl tanp. Epi Jezi pral reponn yo konsa nan vèsè 2 a, pou l di yo, Mais il leur dit, Voyez-vous tout cela, je vous le dis en vérité, il ne restera pas ici pierre sur pierre qui ne soit renversée. Jezi, antanke Dye e òm, li gentan montre yo, li vle fè yo konprann, piga nou kite bèl bagay sa a egare nou. Piga nou kite bèl bagay sa a retire fokis nou sou mwen. Paske tout bèl bagay sa yo nou wè la a, tout bèl konstriksyon sa yo nou wè la a, yo gen pou yo ranvèse. Pa gen youn k ap rete kanpe. Ap rive yon tan, yo p ap la ankò. A rive yon tan, y ap pase. Paske tout sa k gen sou latè gen pou pase, se sèl pawòl Bondye a k ap rete, demere etènèlman. Men disip yo pa t wè li nan fason sa a. Men sa mwen ta renmen atire atansyon w. Konbyen de fwa mwen menm ak ou, antanke sèvant e sèvitè de Dye, antanke moun k ap tann retou Kris lan, ke nou kite konvwatiz sa yo, konvwatiz dè zye sa yo, sa bèl bagay ki gen nan mond lan, ki atire nou yo, konbyen de fwa yo retire fokis nou? Konbyen de fwa yo dekonekte nou avèk Dye? Men san nou pa panse ke tout bèl bagay sa yo ki gen, ki la, y ap pase kanmenm. Vanite de vanite, menm jan nou jwenn li nan Eklezyas, pa Salomon, vanite de vanite, tout est vanite. Konbyen de fwa, olye nou chèche wayòm nan avèk jistis li, menm jan nou jwenn nan Matye 6, 33, men nou a la rechèch des choses matérielles. Dèfwa nou ale odela, dèfwa nou fè des excès. Ou konn sa k fè mwen di dèfwa nou fè des excès? Se paske dèfwa nou deja genyen sa e nou vle pou nou genyen li ankò. Ann pran egzanp, on moun li gen dwa gen yon kay isi, kounye a la l achte yon lòt Florida, li gen dwa gen youn Sendomeng, li gen Ayiti. Men tout jan de bagay sa yo, mwen menm ak ou k ap sèvi Bondye, nou ta sipoze konnen ke pandan nou sou tè a, nou pa bezwen ap fè tout ekstravagans sa yo. Pandansetan, nou gen anpil moun bò kote nou, alantou nou, k ap soufri. Men nou menm, souvan nou aji selon lachè, byenke nou di ke nou se pitit Bondye, nou se sèvant e sèvitè Bondye, nou se moun k ap tann retou Kris lan. Men, nou di li nan bouch nou, men aksyon nou pa pwouve sa. Tèlman aksyon nou pa pwouve sa, nou ap ranmase, ranmase des trésors. Pandansetan, nou pa konnen ke n ap kite tè sa a. Nou p ap viv etènèlman sou tè sa a. Lè nou kite tè sa a, ki sa k pral rive? Ban m li pasaj sa a avèk ou nan Matye, Matye 6. Matye 6. Matye 6, 19 e 20, li di w ke, Ne vous amassez pas des trésors sur la terre, où la teille et la rouille détruisent, et où les voleurs percent et dérobent. Mais amassez-vous des trésors dans le ciel. Ou tande? Mais amassez-vous des trésors dans le ciel. Konbyen de fwa mwen ak ou n ap kouri, nou à la recherche des biens matériels? Dèfwa nou pèdi sante nou. Dèfwa nou pèdi mari nou. Dèfwa nou pèdi timoun yo akoz nou neglije yo. N ap aji tankou moun ensanse. O wi. O wi, dèfwa nou aji tankou moun ensanse. Ou konn sa sa vle di? Moun ki pa gen entèlijans. Moun ki pa gen espri Bondye nan yo. Dèfwa nou aji pi mal pase yo. Bagay sa yo, se payen ki pou ta dwe ap kouri chèche yo konsa. Se payen ki pou ta dwe ap kouri dèyè yo, ap chèche yo. Paske yo pa gen espri Bondye nan yo. Men nou menm antanke pitit Bondye, nou pa kapab viv tankou payen yo. Wi, se sa k fè Jezi di sa. Pa kite bèl bagay sa yo ebranle w. Pa kite. Pa kite. 1 Timote 6, vèsè 8, kote ke Pòl t ap pale a Timote. Li t ap pale de doktrin nou wè kounye a la ki anvayi an. Richès, li t ap pale yo de richès, k ap kouri dèyè richès, k ap di w si w fè sa, Bondye pral ba w this, pral ba w. Yeah. Pòl t ap pale de sa. Li di w si vous avez de la nourriture. Ban m li l pou ou. 1 Timote 6, 8. Si donc nous avons la nourriture et le vêtement, cela nous suffira. Nou pa bezwen, li sifi, nou pa bezwen ap viv tankou moun san entèlijans, se payen yo ki dwe aji konsa. Gen nan nou, nou fè overtime sou overtime. Gen nan nou ki aji pou fè moun wè. Pandan se tan w ap detwi sante w. W ap detwi. Men ma sœur, mon frère, mari w ap travay. W ap travay. N ap ramase. Ou gen yon kay, li pa sifi. Ou gen yon machin, nou chak gen yon machin, li pa sifi toujou. N ap ramase de bil. Èske w janm panse avèk pasaj sa a ki di w ke pa gen anyen, tout sa w wè yo la, yo p ap rete konsa, y ap pase? Dayè, Jezikri deja di nou ke latè rezève pou l detwi par le feu. Nou konnen latè te detwi deja, pa vre? Wi, nan Jenèz. Sou tan Noye a, latè te detwi. Lèzòm te tèlman mechan. Lèzòm te tèlman ap mache an dezobeyisans. Bondye detwi latè. Yon fanmi te sove. E apre sa, Bondye pral fè yon alyans avèk Noye pou l di ke li p ap detwi latè pa dlo ankò, men l rezève pou l detwi pa le feu. Ban m di w, ou viv kowona a, pa vre? Konbyen de moun ki soti, k al lopital, anbilans vin chèche, oubyen fanmi mennen kèlkonk, yo te gen yon pwoblèm, yo gen maladi sa a ki ale k pa tounen. Men k te gen menm 3, 4, 5 kay. Gen k te gen gwo bilding nan lwe. Ou panse ak sa? Èske w panse ak sa? Gen nan nou menm ki anba tout live ki egziste nan Facebook, nan YouTube, ap mande priyè. Gen nan nou se pitit nou ki nan prizon. Gen nan nou se timoun yo ki t al lekòl, lè yo retounen, yo ge. Se te yon ti fi, l di non l pa fi ankò, l se yon gason, l te yon gason, l di non l pa gason ankò, l se yon fi. Apeti nou koupe, nou pa ka manje. Men anpil nan nou, nou konnen se fòt nou. Si nou te pran tan pou n al te, pou nou al kot Bondye, pou nou di Bondye fè nou gras paske se fòt nou. Paske anpil nan nou, nou te tèlman ap ramase de trezò, ap kouri, fè overtime. Mari w ap travay, ou menm antanke fi. Si sa mari w ap fè a, li pa ka sipòte fwaye a, ou te ka fè yon part time job. Ou pa bezwen pou w ap fè yon full time pou nou fè wè. Pou ka di chak ane, m vwayaje 3, 4 fwa nan yon ane, al fè vakans, pou fè wè, vin blayi foto. Anpil nan nou, nou detwi pwòp tèt nou, nou detwi fwaye nou, nou detwi lavi timoun yo, vi timoun yo pase mal akoz de ou menm. Men w pa janm panse sa. Sou pretèks pou nou ka bay timoun yo tout sa ke yo gen bezwen. Que servirait-il à un homme? Ou te ka bay timoun yo tout sa ke yo gen bezwen, epi sa k pase nanm yo pèdi. Ou pa gen tan pou yo. Timoun yo vin etranje pou ou. Paske yo pa pase tan avè w. Yo pa pase tan avè w. Gen nan nou, Mari al travay nan maten, kou l vini, nou menm nou pati. Lè nou antre, timoun yo gentan dòmi. Nan maten, pandan ou menm ou la nan maten an, men timoun yo lekòl, pa gen tan pou yo. Pandansetan, edikasyon pitit ou, se ou menm, mari w, ki pou fè l. Se pa moun ki pou ap fè l pou ou. Men nou tèlman bèl bagay yo pran tèt nou, konvwatiz dè zye yo pran tèt nou, nou ap viv tankou payen, nou san Dye, san esperans, san entèlijans, n ap aji tankou moun fou, e pandansetan gen anpil nan nou ki gen de doktora nan lekòl. Men aksyon nou pou montre nou tankou nou moun ki fou. Tankou moun ki fou. Tankou moun ki fou. Gade sa k ap pase. Lè w ap gade nouvèl. Lè w ap gade nouvèl sa k ap pase. Èske w pa panse avèk sa? Gade sa k ap pase an Kalifòni. Gen moun, yo pèdi tout sa yo te genyen. Machin yo brile. Genyen petèt ki gen dwa, yo te gentan gen yon chans lè yo di yo pou yo evakye, pou yo kite zòn nan. Yo gentan pran de twa ti bagay yo met nan machin yo. Men gen pa gen tan, se nan elikoptè yo vin pran. Yo pèdi tout bagay. Machin yo, kay yo, tout bèl mèb, pisin ki te genyen an, kote yo t al abite pou nan de zandwa pou yo pa abite pre youn ak lòt yo. Ou wè sa? Pa gen pyè si pyè ki p ap ebranle, ki p ap kraze, ki p ap disparèt. An nou chèche Bondye pito, tande. An nou viv tankou pitit Bondye. An nou retire zye nou sou bagay nan mond sa k ap pase. Men an nou mennen yon vi ki fè Bondye plezi. An nou chèche prezans Bondye. Pandan moman konfinman sa a, Bondye ap chèche w. Li fèmen teyat la paske w se yon moun ki renmen movie tout tan. Li fèmen gym nan. Pa gen foutbòl, pa gen baskèt, pa gen okenn distraksyon. Li bezwen ou menm, one and one. On ti tan, mwen ak ou, pèsonèl, mwen ak ou. Èske w chèche Bondye? Èske w jene? Èske w priye? Èske w fè kilt de fami, sèvis lakay ou, mari, madanm, pitit? Èske w fè sa? Ou te dekonekte, gen nan nou travay nou fème. Men èske w gen tan pou chèche Bondye? Bondye ap chèche w. Jezi ap chèche w. Jezi ap rele w. Jezi vle sove w. Men èske zòrèy espirityèl ou ouvri? Èske w tande vwa l k ap rele w, k ap chèche w? Ou pèdi, ou pèdi nan konvwatiz mond lan. Gen nan nou menm ki ap fè konpetisyon avè lòt moun. Akoz de zanmi sa, zanmi sa posede kay sa, fòk m genyen l tou. Kounye a tèlman l bezwen genyen l, li oblije l pran de twa travay, li pa gen tan. Epi l ap di l pa dòmi. Epi apre sa yo anba tout live. Maladi tansyon, sik ap fini ak yo. Kansè. Paske w s on fanm. Bondye pa t kreye fanm pou l te travay di. Ou tande m? E gen fanm ki tèlman travay di, l travay di plis ke gason. Bondye pa t kreye w pou sa, fanm. Se sa k fè maladi rantre. Li pa t kreye w pou sa. Ou travay twò di. Ban m di w, ou fanm. Se avèk yon kòt ou Bondye pran nan Adan, li fè w. Travay òm fè, ou pa ka fè l. Plis ou fè pitit. Oh, lè w ale odela. Apre sa, lè w vin retired, ou pa menm ka jwi l. Ou pa ka jwi l. Paske pa gen sante. Depi pa gen sante, pa gen kè kontan. Lè w al kay doktè, doktè an di w fon kansè menm kote apeti w koupe. Epi apre sa, nou tankou moun fou anba tout live ap mande priyè. Olye w anba live ap plede mande priyè, pran sak ou, di Bondye m reyalize te fòt mwen. M t ap viv tankou moun ki pa t konn Bondye. M t ap viv tankou payen. M te kite bèl bagay nan mond sa a te retire fokis mwen sou ou. M pa t ap mache selon volonte w. M pa t kite lespri w mennen m. M t ap mache selon konvwatiz. M t ap mache selon lachè. M t ap fè lachè m plezi. Men si w chèche Bondye, si w ap jene, si w an priyè, si w ap li Labib, espri ap kontwole kò a, l ap kontwole lachè. Men depi w pa nan konsekrasyon avèk Dye, se lachè k ap domine w. Lè an rive pou fè yon chwa. En dépit de tout sa ki ap pase, n ap apwoche vers la fin. Le monde entier bouleversé. Anpil bagay k ap pase. Men pran tan, chèche Bondye. Ou menm ki te deja komèt erè, ou menm ki te koz fwaye w kraze, ou menm ki te koz timoun yo nan prizon, ou menm ki te koz timoun yo, yo vin ènmi w, paske w pa t gen tan pou yo, yo pa gen yon relasyon avè w, pa gen yon entimite ansanm avèk ou. Al kote Bondye, mande Bondye gras, Bondye ka fè w gras. Tande? Sispann ranmase trezò. Ou konnen trezò la, se de bagay presyez, de objè de gran pri. Sispann ranmase de trezò. De bagay y ap montre nou. Oh, lè w antre nan magazen yo, gade. Se pa ti bèl. De objè, objè de gran pri. Kounye a w oblije nan fè overtime sou overtime. Paske w vle posede. Se kay sa, zanmi m nan gen kay sa, oubyen sè m, frè m nan gen kay sa. Fò gen, non. Ban m di w. Zanmi w lan genyen l, men l pa gen Kris. Se vre nou te lekòl ansanm, men ou se yon lòt moun, ou pa ka viv tankou l. E menm si l ta legliz tou, se paske li charnèl. Tande byen, paske charnèl se moun ki pa mache selon Espri de Dye. Ou menm, si w espirityèl, ou pa ka ap swiv li. Se ou k dwe modèl. M vle fè w konnen, ou se orijinal. Sispann kopye sou moun. Ou pa fotokopi. Bondye kreye w, ou orijinal. Ou pa kopi. Ou pa kopi. Se lemonn ki dwe kopye sou ou. Men ou pa dwe kopye sou lemonn. Pa viv pou moun. Pa viv pou moun. Pa viv pou fè moun plezi, men viv pou fè Bondye plezi. Viv pou fè Bondye plezi. Bondye va kontan. Bondye va kontan. Li va kontan. E m kapab di w, ou va rejwi. Ou va rejwi. Pa viv pou fè moun plezi, tande. Pa swiv moun. Pa gade sou sa lòt lan fè pou fè l tou. Paske nou tout, nou te gen dwa menm manman, menm papa. Nou pa menm, nou pa gen menm anpwent. Nou diferan. M deklare nan minit sa ke Espri Bondye ouvri entèlijans ou pou kapab fè la diferans ant volonte Bondye, sa k fè Bondye plezi, a sa k pa fè l plezi. Ke ou pran desizyon apati de moman sa menm w ap gade videyo sa pou sèvi Bondye nan yon lòt fason, nan yon lòt dimansyon, e ou p ap regrèt. Bondye renmen w, Bondye vle sove w. Chèche Bondye, mande Bondye gras, l ap ede w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fè wout avèk.